Kisa y ap voye nou Ayiti a la? Kòman pou yo pran m nan? M gentan rive la pou yo vin pran m? Prezidan k moute la kounya l pa vle wè moun vini. Oh oh! Li pa konn kote m ye. Apa Danis di konsa nou pa kapab mawon se si e si nou andeyò nou ka mawon. Men mesye! Mwen menm, m ta gentan rive la pou prezidan sa ta vin etire m la. E pa vre, mare pou prezidan sa ta mare m pou l ta voye m ale. Koute, ou konn sa l ap fè? Pou mwen se tout bon, l ap vini avyon an la, l ap desann avyon an la, epi li di moute. Ti bon, menm si peyi a te mèt pa bon, men m gentan fin abitye avè l. Kounye a, si m tounen nan mizè Ayiti ankò, m ale mouri. Ti bon, apa w kontan si yo voye w ale? Mwen menm si yo voye m, se Jakmèl m prale, se pa nan mòn. Si yo voye m Jakmèl, y ap voye m ale, men m pa pral nan mòn non. Ti bon, ti bon, e pa menm jan monchè, e pa menm jan lè nou te Ayiti. Nou te mèt, li mèt pa bon, men nou pa menm jan. Tou, pou m nan peyi sa, pou yo mande m pou m ale, y ap vin pran m la avè avyon an. Fon priyè mwen. Avyon an la desann nan lakou a la, Bondye fè gen kote. Ah, ou pa ta believe that? Lè nou rive Ayiti yo tap pase nou ti bon. Mwen avèw yo tap pase nou nan betiz moun Ayiti tap ri nou moun Jakmèl. Eyy yo tap di konsa sa yo kwè yo te fè la yo konnen mwen yo tap kite la. E sa yap di wi. E yo te kwè e yo t ale apa nou vin jwenn mwen aa yap yap mache yo kore m yap kore m yap kore lòt. Tande yap kontan wi yap di konsa oh tibon tounen tou wi oh tibon vini wi men tibon vini a tout madanm ni li vin jwenn nou.